se jan m renmen w lan e konsa w renmen m tou. Ah cheri, gen de bagay ou pa ta menm bezwen di. Konprann? Depi fason m ye avè w, jan m konpòte m, jan m kanpe, ou ta tou wè sa cheri. Ebyen, se jan w di m nan la bebe. Ebyen ou ka fè nenpòt sakrifis pou madanm ou? Cheri, nenpòt sa w vle a m ap fè l. Ou serye bebe? Nenpòt bagay ou vle m ap fè l. Kisa l ye la? Kijan? Baby, e si m ta di w fè yon semèn san w pa benyen? Ah, baby, sa se yon senp ti bagay li ye, depi se pou ou, m prè pou m fè nenpòt bagay wi cheri. Ok. E si m ta di w konsa pou w fè yon jounen san w pa manje? Ah, se sa nèt, depi se ou k di m yon bagay, m ap fè l, m pa bezwen konnen cheri. Ebyen w renmen m tout bon vre? Ah cheri, ou tou wè sa. Ok baby, e si pandan nou kanpe la yon vòlè parèt li di l ap fizye m, èske w ap pran bal la pou mwen? Oh, baby. Kisa? Wè mwen menm, depi lè m ap leve, papa m te toujou di m piga m janm pran sa k pa pou mwen. Mezanmi!